reta nan travay paske dan w fè w mal, pye w fè w mal, zòrèy ou fè w mal. Se egzèsis ou bezwen fè, Bicha. Bon, okontrè, maten an la m leve menm plim zye m fè m mal. Okontrè, fò m al kote yon doktè ki etidye la plimatoloji pou m konnen ki sa k fè plim zye sa a k ap fè m mal. Non, e pa doktè plimatoloji ou bezwen, ou bezwen yon doktè ki pou di w ou bezwen fè egzèsis paske vant ou men gwosè anndan kay la, men kounye a menm tèt ou vin pi laj, ou bezwen rele sou kò w, Bicha. M pa kapab avè w, ou bezwen rele sou kò w. Alò, fò vèkse m pou sa? Rele sou kò w. Bon, men, fò m jwenn yon doktè pou plimatoloji a, wi, anvan e plim sa k fè m mal. Woy! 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 Oh, Bicha! Woy! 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 E sa gen la ankò? Woy! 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 Kounye a, Bicha, ki pwoblèm ou la? Woy! E pa ou ki di anvan m fè spò a fò m rele sou kò m? Woy! Woy! Kòman m fè m rele sou tèt mwen? Èske w wè de tenten, mesye? Kounye a, Bicha, pou m ap klin chanm timoun yo, ou fè m fè tout enkyete sa a, pou w fè grimas? Ou di m rele sou kò m? Se konsa m di w pou w rele sou kò w la, pou m.